maten, se lè sa m ka ekri. Paske se lè sa timoun mwen yo dòmi, m gen kou la, m santi m byen, m ka ekri. M ap fin ekri feyton 2 zè di maten, 1 è di maten m ap fin ekri feyton. Pou m demen maten pou m al leve nan tounaj, m ap fè jounen nan tounaj. Oh, Nissa. Epi ou pa wè sa pou fè, ou pran ti dwèt ou, w ap ripòt li pou m pa fè views. Hein! Humm! Atò pou sa w ap rete konsa, w ap fè yon mechanste konsa pou yon moun ki pa menm fè w mechanste menm. Bondye pa fè w peye sa? Ebyen Bondye ap dòmi li menm. Bondye p ap dòmi, Bondye ap fè w peye sa w fè a. Paske w ap ripòt feyton, feyton pa gen anyen avè w. M pa gen anyen avè w, m pa gen anyen kont ou, dayè m pa menm konnen w menm. M pa konnen w. Moun konn sonèt lan. Ou wè m ba yo love, se fanatik mwen yo. E yo m konnen m ba yo love lan. Se fanatik mwen m bay love lan. Chita w ap ripòt feyton m nan, ou vle di, w ap ripòt feyton m nan pou m pa fè lajan? Oubyen w ap ripòt feyton m nan pou m dekouraje pou m pa fè feyton ankò? Non cheri, se plis fòs w ap ban mwen pou m travay pi di, pou m reyalize tout sa m gen pou m reyalize. E w ap still wè w ap chita nan ripòt feyton m, mwen m ap still ap depa, m ap still ap pwogrese nan boul figi w lan. Report, ann ale. Chita report feyton, m ap wè mwen m ap wè kiyès k ap pwogrese plis. An wè se lè w ap report feyton mwen m pap fè lajan. M pap fè lajan w ap report feyton mwen m ap fè views. Gras a Dye, m gen yon team avè m. Gras a Dye m gen yon team sou nèt la avè m, m gen team Fedlion, m gen team Fednaelle, m gen team TPF, m gen team sa yo, tout team mwen yo avè m. Report pa report, l ap fè 100 K kanmenm. Ou report ou pa report l ap fè 100 K kanmenm. Mèt report. Report li. L ap fè 100 K kanmenm. Report li. E m ap still fè kòb sou li. M ap fè kòb la sou li, l ap fè 100 K. Ebyen mwen m chita ap report feyton, mwen m ap rich nan boul figi w lan. Kon di Blonde di Ferdinand. M ap rich nan boul figi w la pandan mwen m chita ap report feyton. Pase tan w nan report feyton. Mwen m ap rich nan. Kòmsi m wè lè n ap report feyton an, Bondye fè m fè plis kòb sou epizòd yo. Genlè s on gras. M pa konprann. S on gras. S on gras. Mwen chita m ap report men m fè plis kòb. Mwen chita m ap report feyton yo, epoutan m fè plis kòb nan epizòd yo. Genlè s on gras. M pa konprann. An nou panse Bondye t ap kite l konsa? An nou chita n ap report feyton m nan kounya Bondye menm li ta pral fè m pa fè kòb sou li? Ebyen lè nou report li a m fè plis kòb sou li. M pa konn sa k fè sa non. Genlè s on gras. Genlè s on gras. Genlè s on gras. Genlè N ap report feyton, m gen team mwen yo k ap travay, report pa report, l ap fè 100 K kanmenm. L ap fè 100 K. Y ap leve, y ap leve defi an. Report pa report, team mwen yo ap leve defi an, y ap fè l fè 100 K kanmenm. E lè nou report feyton an, m fout fè plis kòb paske YouTube di nou enmèdan twòp. Tifi a pa fout fè nou anyen. Padon, m rele fout. Padon timoun. Tifi a pa fè nou anyen, mesye n ap report feyton. M ap fè l fè plis kòb sou epizòd yo. Tonnè! M fè plis kòb sou epizòd yo wi lè n ap report lan. M fè plis kòb sou epizòd yo. E m ka toujou di m fè plis kòb sou epizòd yo paske m se yon youtubez ki peye aktè yo byen, m peye aktris mwen pou yo jwe. M peye yo. M ka toujou di paske m peye yo. M pa fè yo travay an ven, m peye yo. A vrè di m ka di m fè plis kòb sou epizòd yo lè nou report la. Wi m fè plis kòb sou yo. M fè plis kòb. Bondye di, enhen, n ap anmède tifi a, n ap report feyton nou pa fè views. Nou pa konn si team li yo la, yes team li yo la, y ap fè l fè 100 K kanmenm nan boul figi nou an. E l ap still fè ogmante kòb la. YouTube di a non, mwen menm tifi sa kite m ap pito pase. M pa ka met nenpòt kòb sou epizòd yo. Baw! Enhen, ebyen kontinye report. Kontinye report feyton moun ki pa fè nou anyen, moun ki pa enmède nou. Kontinye report. Mwen m pa t vin sou nèt la pou m vin enmède moun, m vin sou nèt la pou m defann tèt mwen. M defann mwen. Pitit mwen, m pa vin sou nèt pou m vin enmède moun. Anhan, lè nou chita n ap report feyton an, nou konnen Bondye ta pral fè m pa fè kòb sou li, e baw. Nou pral toujou fè 100 K, menm si l fè l nan yon jou, 2 jou, l fè 100 K kanmenm. Li fè 100 K kanmenm e l fè plis kòb sou li. Kontinye report. Depi nou report feyton YouTube, gade l wè feyton pa gen anyen ladann n ap report li a. Ebyen, e sa k fè YouTube met plis kòb sou li a? YouTube di se yon pakèt ti enmèdan k pa gen anyen pou yo fè. Yo pa chèche travay pou yo fè, yo pa chèche yon vye la yo met 5, 6 savon ladann y ap pwomennen. Savon, si yo vann 6 savon, y ap ka achte 8. Lè yo vann 8 la, y ap ka achte 12. Lè yo vann 12 la, y ap ka achte yon katon. Lè yo vann katon, y ap ka achte yon bwat. Lè yo vann bwat la, y ap gen yon magazen kounya. Y ap gen yon boutik. Lè yo fin gen boutik la, y ap gen yon magazen. Si yo te chache yon bagay pou yo te fè, e pa feyton moun k ap travay di nan solèy yo t ap report. Ebyen, kontinye report feyton m, Bondye ap fè m fè plis kòb sou feyton. Kontinye report paske pa nou k ap fè. M ap rich nan boul figi nou. Amèn. Timoun nan fè m ri. Yes, Kati ou di m chanje lè feyton an. Non, lè feyton an pa pwoblèm timoun. 5 è m lage yon feyton li pa pwoblèm. 5 è 47 m lage yon feyton li pa pwoblèm timoun. Li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm but nou mèt kontinye pataje l. Bon, m toujou satisfè. Mwen menm m pa konnen, m pa konn sa k fè sa. Depi ou di m yon bagay m satisfè avè l. M toujou satisfè de efò nou, de efò nou fè, malgre m konn pa nan live yo. Malgre m konn pa nan live yo, nou still travay, nou fè live la moute, epi nou fè pil moun, nou pataje feyton an pou tout moun vin gade. M fè 3K, 3.5K avèk nou, san ke m pa la. Donk mwen satisfè, mwen satisfè de sa. Wi, m konnen nou ka fè plis, men m satisfè de sa nou ban mwen an. E nou fè m fè 100K, m satisfè de sa, paske se nou ki pou fè m fè l. Mwen menm sèl m pa ka fè feyton fè 100K, m ka toujou pataje l. Men se nou menm ki pataje l ki fè l fè 100K. Ou konprann? Se nou menm. Yes, feyton yo dwe rive pi lwen, but m pral plis focus sou sa, m ap mwens jwe pou m ka bay feyton yo pi byen. M swete ke Merci Barbie Black, merci beaucoup Fednaelle Blaise de l'année, merci beaucoup. Merci beaucoup. Non, lè w lage pwojè a 5 è, li pa nan avantaj ou ditou paske moun yo se lè yo sot travay yo pral repoze yo pou yo dòmi yo pap gade l. Men si w lage l a 5 è, lè moun nan sot travay li gentan pou l gade l avan menm ke l al dòmi. Dakò? Gen moun nan k sot travay a 4 è, 17 pou 7 è l ap gentan dòmi. Samantha, bonsoir chérie. Carline Jean, merci. Si Fedna pa di, pa di, je t'aime. Enise, Enise Oreus, je t'aime ma chérie, je t'aime bien ma chérie. Je t'aime Nancia. Margaret, Florence François, Flore ma chérie, Flore ma chérie, Francesca Benjamin. Ok, pou biznis lan, mwen ta sipoze ouvri l premye semèn mwa le 4 juillet, mwen ta sipoze ouvri biznis la. Nisa. Hey, Nisa. M nan 10 minit avè l. Al nan chanm mwen avè l. Ok, mwen ta sipoze ouvri biznis lan mwa jiyè, 4 jiyè. Ah, Nisa! 4 jiyè m ta sipoze ouvri biznis lan, men li, mwen pa vle ba nou 4 jiyè an pou ke li pa respekte. M oblije di l, dezyèm semèn mwa jiyè an, m ap ouvri kanmenm paske se anndan m t ap travay, anndan m ka di li prèske fini, but e de ti trik ke m genyen pou m ajoute. E mwen di Bondye mèsi pou lokal sa l fè m jwenn, paske timoun, an reyalite, m te di l talè an, e mwen te chèche anpil, mwen te jwenn de lokal sou Dèlma, sitou Dèlma, Petyonvil, men vi ke a sitiyasyon peyi an, nou konnen, but fè biznis se pa yon bagay ki fasil. Depi mwa de fevriye, mwen te deja voye achte tout afè m, mwa de mas, tout afè m te deja, m te gen anpil bagay ki te deja prèt, bagay tout machandiz mwen te deja prè. Men lè m vin wè machandiz yo tèlman anpil, yo tèlman anpil, mwen te di ke mwen p ap ka, mwen pa ka ouvri l online konsa. Mwen pa ka ouvri l online konsa. Epi m te vin kòmanse ap chèche, ap chèche pou m jwenn yon kote pou m ouvri l. Men m te jwenn plizyè kote sou Dèlma, Petyonvil, timoun. Lè m vin reyalize m wè kote sa yo, yon shop k ap pote non Fednaelle, epi Fednaelle gon pakèt moun. E pa ke mwen panse negatif, se pa sa ditou. Se pa ke mwen panse negatif, ok? Mwen pa panse negatif, men nou konn reyalite peyi nou an. Nou konn reyalite peyi nou an. Bon, mwen m konn poukisa m di l. Ou gen dwa pa konn poukisa m di l, mwen m konn reyalite peyi nou an. M te just prefere jwenn yon lokal kote m ke m ap konnen m an sekirite. E la m ap konnen Bondye, aprè Bondye nan syèl la, m ap an sekirite avèk shop lan. E sa fè m te prefere tann pou m te jwenn yon lokal ki te vrèman an sekirite, te sekirize pou mwen menm. But mwen jwenn li, Bondye fè m jwenn li, m di Bondye mèsi, kote shop la ye a, li vrèman sekirize gras a Dye. But m ap ouvri dezyèm semèn mwa jiyè a, m ap ouvri kanmenm pou m ba nou shop Fednaelle lan. E n ap jwenn yon pakèt bèl bagay, bèl bagay. N ap jwenn bèl sandal, bèl wòb, bèl jeans, bèl mayo, kòsaj, bèl bagay, pwodui kosmetik, n ap jwenn anpil bagay anndan. Nou pral enjoy ak Fednaelle, prepare lajan nou pou premye, lè m ap fè ouvèti la pou nou vin ranmase.